Yon ti moman, yon pakèt pil zoranj parèt. Bèl zoranj parèt. Piti, piti, yo kòmanse vin gwo. Yo te tèlman vèt, sa te fè Ti Soufri plezi jistan li pete chante. Fwa sa a, li te bat men li lè l t ap chante. Bèl ti zoranj dousi, dousi, bèl ti zoranj. Bèl ti zoranj dousi, dousi, bèl ti zoranj, marenn pa manman. Bèl ti zoranj dousi, dousi, bèl ti zoranj. Se konsa, ti pye zoranj la te kouvri ak yon seri bèl zoranj jòn kou safran. Zoranj yo te tèlman gwo, tèlman bèl, yo pa t fouti pa gen ji. Yo pa t fouti pa bon pou keyi. Se te yon doum lajwa ki t ap fleri nan kè Ti Soufri lè l wè mèvèy sa a. Kòm ti pye zoranj la pa t gwo, tifi a pa t gen pwoblèm pou l te keyi twa bèl zoranj. Youn pou manman l, youn pou papa l, youn pou li menm. Apre sa, li te keyi twa ankò pou pote remèt nennenn li. Se ak kè kontan li te kouri tounen kay marenn lan. Lè li rive sou pewon kay marenn lan, tifi a tande yon vwa ki di l: Kote ou te kache? Ou ta vle mwen te chèche ou tout nwit la? M te ale chache zoranj yo wi marenn. Kibò ou t al vòlè yo? Ou pa gen lajan, ou pa gen pye zoranj. Se ak pawòl sa yo marenn lan te akeyi tifi a. Men Ti Soufri pa t pè ankò. Li te reponn tèkantèk ak marenn lan. Se devan m ti pye zoranj mwen an pouse. Se devan m ti pye zoranj mwen an grandi. Epi se devan je m ti pye zoranj mwen an donnen. Tifi a te tèlman pale ak asirans, sa te pwovoke madanm lan. Li vin move kou kong lanmè. Li vap! Li poze zak li sou tifi a. Li rale zoranj yo. Lapoula, madanm lan pa t menm gentan pran sant zoranj yo. Apenn li te touche yo, li tonbe sou fal, epi li pa t janm leve. Tankou manman ak papa Ti Soufri, li te pati tou nan peyi 100 chapo. Aprè lanmò marenn lan, Ti Soufri vin gen tout byen yo pou li, kay, tè, eksetera. Chak senmenn, tifi a al nan mache pou l vann yon panyen zoranj ki sot nan ti pye zoranj li sèl konnen sekrè a. Se antan mwen t ap pase bò ti pye zoranj la, mwen te wè l. Li te ban m kèk zoranj pou m te ka gen fòs pou m vin ba w ti kont sa. Pa bliye like videyo a, abone ak paj la e kite kòmantè pou nou, pou n ka kontinye pataje bèl istwa, bèl fòmasyon e enfòmasyon avè w sou paj.